E bonswa, bonswa, bonswa. Mwen kontan pou mwen travay oubyen pou mwen moutre w e kòman ou kapab travay sou Filmora. Filmora se yon lojisyèl ki vrèman bon. E jodi a nou pral moutre w kòman ou kapab itilize Filmora e pou ka fè montaj videyo. Kisa l ye? Mwen pral pran yon videyo, m ap open li. Mwen pral lage l sou tab la. La se videyo a. Videyo ap li la. Kisa l ye la? La ou ban m posiblite kote mwen ka travay videyo a. Mwen ka koupe nan videyo a. Si m ap koupe nan videyo a, mwen di mwen pa bezwen pati sa. Wè la, mwen ale nan ti sizo a la, mwen koupe l. Kounye a, mwen avanse sa m bezwen an, epi m al klike sou li, oubyen m fè klik dwa, epi m ale nan ti poubèl lan la, mwen siprime l. Filmora li ba w posiblite, wè, premye pati a mwen pa t bezwen. Mwen pa t bezwen premye pati a. La ou ka ale la pou mwen menm mwen mete l sou nòmal lan. La mwen prale nan, padon, nan Spence lan. La m prale, m ka chwazi bay enfo evanjelik yon lòt koulè. Sa e tanperati an, mwen ka di m ap ba l yon koulè konsa. Yon koulè ki vrèman cho. M di, m ap bay enfo evanjelik sa. Wè. Mwen chanje koulè a. Mwen chanje koulè a. La, mwen pral render li, mwen prale la. Pati sa li menm, lè w ap render li, se paske lè w pral li videyo an, l ap vrèman pran tan. Mwen render li, l ap mache, li p ap fè anpil tan. Kite l fin mache. Render lan se pati wouj ou wè a. Wouj w ap gade a la, wouj sa la, se li menm. Lè sa, w ap wè lè w ap li videyo a, l ap kole. L ap kole. Lè sa, ou toujou render li. Mèsi, nou pa fè videyo a long, nou vle fè videyo an kout. Se sa fè, n ap rete la, n ap kontre yon lòt fwa pou dezyèm pati Filmora. Filmora se yon aplikasyon ki rich. Li vrèman rich anpil. Nan dezyèm pati an, n ap pale w plis de Filmora. Mèsi, nou te kontan pou nou te avèk ou.